Mwen deside fè on ti pale avè nou an mizik. Konprann sitiyasyon sa mete nou tout an panik. Fò nou pran anpil prekosyon san nou pa vin parano. Yeah. Kowonaviris lan deside pase sou mwen. Mwen fè tout sa pou m fè e m kòmanse santi m pi byen. Pa koute tout vye rimè k ap kouri sou rezo. Pa panike, pa panike. Rete lakay nou pou l pa miltipliye. Aba kowona, aba kowona. Viris sa prale, men l ap kite nou la. Pa panike, pa panike. Rete lakay nou pou l pa miltipliye. Aba kowona, aba kowona. Viris sa prale, men l ap kite nou la. Salut le peuple, se Osval. Bon, pou mwen li te nesesè pou m te fè ti videyo sa, pou m pale avè nou. Sitou pa rapò a move enfòmasyon k ap sikile deyò a. Epi, nan yon premye tan, m ta renmen remèsye tout fanatik ki antre an kontak avè m yo pou yo wè si tout bagay te bon lan bò pa m. M kòmanse santi m lontan mye. Mwen trete l tankou nenpòt fyèv, mwen fè sa yo te di m fè, mwen lave men m, pa antre an kontak a moun, mwen bwè anpil te e m pran vitamin. Gras a Dye, mwen santi m mye. Donk, nou pa bezwen lan gwo panik, paske bagay sa a, li danjere sèt, men genyen l pa vle di lanmò. N ap trete l tankou nenpòt fyèv, ret lakay nou, pou n pa miltipliye bagay sa a, pou n fini avè l le pli to posib, pou chak moun ka repran aktivite yo. Ann ret pozitif, nou ansanm, let's go. M renmen nou.